Li lè li tan pou nou kòmanse ap fè dè analiz. Jou a m t ap gade yon bagay yè swa ki di gen anpil relijyon, chak relijyon gen dye pa yo epi yon sèl Satan. Èske Satan pli fò ke Dye? Kòman fè gen plizyè, vrèman vre gen plizyè relijyon, chak relijyon gen pwòp dye pa yo, epi yo tout ap goumen avèk yon sèl Satan? Mwen m konnen, lè yon moun fè kolann, lè moun fè kolann sou yon grenn moun, se paske moun nan pi pwisan pase yo wi. Oubyen, èske se kòb nèg yo ap fè avè nou? Fòk nou kòmanse poze tèt nou kesyon. Èske se kòb nèg yo ap fè avè w pou yo twonpe w pa konn kiyès ou ye? Paske ou se Dye. Ou se God. Pa gen lòt Dye ke ou menm. Ou se God. E ou vrèman pwisan. Divinite a se anndan w li ye.